Écoutez bien. Si Bondye beni w ak 1000 peso, jere l. Paske lè Bondye bay yon moun 1000 peso, l ap di l gon moman k rive, ou p ap jwenn 1000 peso a. Sèl mwayen w ap kapab siviv ak 1000 peso k nan men w nan, se si w t aprann ekonomize. Si w te sere yon ti bagay. Se sa Jozèf te di Farawon. Farawon, rèv ou fè a, men sa l vle di. Ap gen setan dabondans, ap gen anpil manje nan peyi a. Rekòlt yo ap donnen anpil. Si ou pa jere setan dabondans lan, pral gen sèt move tan k ap vini. Sèt move tan sa a, moun toupatou dan lemonn ap grangou si ou pa jere setan sa a, pèp ou a ap mouri. Kounye a la, Farawon mande Jozèf, kisa pou m fè pou m jere? Konesans. Alelouya. Lè m ap pale de sa,